Mache a yon zonbi nan vil la. Sa leta di nan bagay sa e? Devan meri a pou n ap pase a yon zonbi mesye. Men mezanmi lakay a menm mezanmi. Lakay a se yon bagay a respekte wi. Gwo midi wi nèg yo soti a zonbi. Gwo midi nèg yo pase a zonbi. Men ni mezanmi, men ni mezanmi. Men ni mezanmi, gwo midi nèg yo pran zonbi m tande se Ariel. E pa sa w di mwen frè m? Se zonbi Ariel. Sa nou pral fè avè l? Nou pral fè misye travay. Kòm se lakay nou ye avè l, sa n ap, nou pral mete tè anba bannann? Bannann. Plante bannann. Pou nou pa ta fè Ariel sa mezanmi? Plante bannann, plante. Sa Ariel fè ki fè nou arive pran zonbi l la la? Ariel fè twòp, Ariel fè twòp. Ariel fè nou pa ka lib nan yon peyi. Oh, enben se Ariel ki fè 18 me pa fete ane a la? Wi, Ariel ki fè 18 me pa. Ou deside pran zonbi Ariel, kote w pral a zonbi a? Nou pral fè l travay. Nou pral fè l travay. Oh, men Nou pa kale l li pa fè anyen hein sa se zonbi Ariel. Lakay pa nan rans yo mache a zonbi gwo midi gwo midi gwo midi men zonbi Ariel men Ariel mezanmi men zonbi Ariel mezanmi.